ke jodi a, tout moun ki siyen akò 21 desanm nan, se phtk yo ye. E n konnen phtk pa pwodui moun. Se achte l achte moun sou mache a. Se achte l achte moun nan pati politik yo. L achte moun nan OPL. L achte moun nan Fanmi Lavalas. L achte moun nan SDP. L achte moun nan Fizyon, nan MTV. L achte moun nan tout lòt pati politik yo. Sa vle di, jodi a nou dakò ke pouvwa ki la a, se neo phtk yo. Pa bliye, gon reviman k ap fèt sou echikye politik la. Gon reviman k ap fèt o nivo phtk. Paske aktyèlman phtk li eklate. E m dakò avèk Didier Benel ki di ke youn nan pi gwo bawon ki jounen jodi a k ap dirije phtk li rele Ariel Henry. Li klè. Paske l 2 fwa minis sou phtk. Li te minis enteryè sou phtk. Li te minis afè sosyal sou phtk. Jodi a li mye plase pou l ranplase tout lòt moun ki petèt fè retrè nan kesyon politik. E se poutèt sa, gen gwo danje sou peyi a. Paske sa k ap fèt la la, gon mannigans k ap fèt avèk 2 pati politik, RDNP e phtk, pou yo kenbe peyi a nan sitiyasyon ke l ye la. E se sa k fè nou menm, n ap di bilan nou, li klè pou tout moun. An out 2022, nou kite akò 11 septanm nan. Se te pi gwo akò politik anndan peyi a. Nou kite l paske Ariel pa t vle respekte revandikasyon pèp la. E nou te di n ap kraze l. E SDP kraze akò a. Nou kraze l, yo oblije al fè yon lòt akò pakoti. Yon akò pakoti pou yo jistifye prezans yo o pouvwa. E la, m pa ka pa felisite dirijan SDP yo, militan SDP yo, e tout lòt moun konsekan anndan peyi a, 4 jou. Se te yon gwo konba. E yo pa t panse ke n te ka kraze akò a. Men n te di avèk pèp ayisyen, pa gen mirak nou pa ka fè. Men avèk pèp ayisyen, nou kraze akò a, n rapatriye revandikasyon yo, e n ap fè batay la bò kote pèp la pou n avanse. E lè n fin kraze akò a, nou te pran leswen pou n eksplike popilasyon an poukisa n te siyen l e poukisa n kite l. E popilasyon an konprann. Detraktè yo gen dwa ap di sa yo vle. Men sa ki klè, pa t gen yon pwen nan akò a ki te aplike. E se sa k jistifye ke jodi a, akò sa a pa egziste ankò. N ap di, nan kad batay pèp la te fè an 2022 a, SDP te kanpe bò kote l. Nou te akonpanye pèp la nan mobilizasyon l t ap fè enpe patou. De mobilizasyon pasifik, de mobilizasyon ki respekte nòm demokratik yo. Se vre, advèsè politik yo t al dèyè pyeje mobilizasyon an. E se poutèt sa, fòk nou reflechi sou mòd mobilizasyon pou n deklannche jodi a. Paske lè nèg yo vle, yo fè bandi kreye laterè. Lè yo vle, yo fè bandi antre enfiltre mobilizasyon pèp la. Pou yo ka gen diskou pou yo bay blan. Nou entèlijan tou, n ap travay e n ap reflechi. E nou te toujou ap goumen kont ensekirite. E tout moun kapab bay SDP sa. Nou se sèl gwoup politik ki te toujou di jan phtk ap mennen peyi a, l ap mennen l vè yon sitiyasyon menm jan a Somali. Efektivman, choz di sot fèt. Phtk mennen peyi a nan sa l ye la. E se pou rezon sa a nou te toujou ap konvoke aktè yo pou n chèche yon solisyon tèt ansanm. Aktè yo retisan, men jodi a fò yo dakò ke yo responsab. Paske yo pa vle chita ansanm. Nou di yo fòk yo chita ansanm pou n retire peyi a nan sa l ye la. Pa rapò avèk tout batay sa yo, e ke m di nou ke n gon bilan satisfezan pou 2022 a, pou 2023 a, nou pral nan konba, nou pral batay. Paske pèp la e sou nou l konte. Pèp la e nou l tande. E n moutre sa lè n kite akò 11 septanm nan an out 2022. Pa t janm gen okenn mouvman anndan peyi a, de mouvman pasifik, kote pèp la t ap pwoteste kont yon seri de desizyon. Men kou SDP di devan, en pèp la tande l. Jodi a, nou di SDP s on gwo zouti. S on zouti de konba. S on zouti de pwotestasyon. S on zouti ki akonpanye pèp la. Men, pakou SDP sòti depi Akayè, non an pran anpil frap. Paske gen anpil move zangi ki jwe nan batay pèp la. E jodi a, kad yo ap kesyone non sa a. Dirijan yo ap kesyone non sa a. Popilasyon an ap kesyone. Sou baz sa, aprè anpil refleksyon, nou te kontakte yon gwoup ki espesyalize l nan kesyon chif, statistik, sondaj, ki se gwoup Teknoloji, Statistik e Solisyon. Kote nou kòmandite yon sondaj pou n mande popilasyon èske l dakò pou n chanje non SDP a oubyen èske l pa dakò, e si l dakò pou ki rezon eksetera. E yo pwomèt nou nan yon mwa edmi y ap ba nou rezilta ankèt la. Sa vle di nou di militan nou enpe patou atravè la repiblik, dyaspora, nou ka tande yo rele n nan telefòn pou yo poze nou kesyon sou sa. Yo ka rankontre nou pou yo poze n kesyon sou sa. Nou lib pou n reponn. Paske SDP pa pou, pa byen prive yon gwoup moun, se pou pèp la li. E m ap redi l ankò, si nou opte pou l chanje, l ap chanje. Paske se nou k fè SDP, se pa non an k fè nou. Sa vle di, n ap tann rezilta nou nan yon mwa edmi. E n ap vin di laprès de fason veridik men sa k sòti nan sondaj la. Pa rapò avèk sa nou genyen pou 2023 a, nou pral deklannche yon konsiltasyon jeneral anndan peyi a. Nou pral vire peyi a, depatman yo. Nou pral pale avèk kad nou yo, militan nou yo, enpe patou. Nou pral kesyone yo. Nou pral dyaloge avè yo pou n konnen ki fòm mobilizasyon pou n anklannche pa twò lontan pou n pèmèt ke n rezoud pwoblèm ki la a. Nou pral pale avè yo. Nou pral mande yo kijan pou n fè mobilizasyon an pi byen, pou l pi efikas, e pou blan an pa di ke se bandi k ap fè mobilizasyon. E pou blan an pa di ke l ap kenbe Ariel paske Ariel monte pri gaz la sou kòtòf lestomak pèp la. Sa vle di nou pral pale avèk pèp la pou n fè yon mobilizasyon pli efikas, pli dinamik. E an menm tan tou, n ap pwofite rankontre yon seri de pèsonalite enpòtant anndan peyi a. Pou nou reflechi, paske gen yon pwoblèm ki poze. Nan kad batay ke n ap mennen an, nou menm, nou gen angajman pou prese prese nou jwenn yon akò politik. Pa gen akò politik. Afè bagay 21 desanm nou tande y ap pale de akò politik la, sa pa akò politik. Pèp la pa retwouve l ladan. E m ap di nou yon bagay, pèp ayisyen, ou viv listwa w. Menm ke Ariel ta panse ke li avi, ou mèt di l e pa vre. Paske Jean Claude Duvalier te panse plis. Nou di deja devan entènasyonal ke n pa fè Ariel konfyans. Nou di deja ke n p ap mache nan lojik Ariel la. Jodi a, Ariel pa ka sèlman avèk kèk zanmi phtk, les néo phtk, yo fè sa rele yon akò pakoti, epi pou yo di ke yo pral rezoud pwoblèm. 1, nou poko ka pale de eleksyon jodi a. Pa gen sekirite anndan peyi a. Men kòman ou pral fè kanpay? Bon, si w fè eleksyon kounye a, kiyès ou konnen k ap eli? Phtk. Nèg ki kontwole katye popilè yo. Men se lojik. Sa w pa bezwen moun eksplike w li. Ou pa kapab di w pral fè eleksyon pandan ke pa gen okenn pati konsekan, fòs politik ki siyen akò la. Ki fòs politik enpòtan ke n wè nan akò sa? Yo pa ladan. Men a kiyès ou pral fè eleksyon sa la? Avèk madan Maniga? Bon, men Eric Jean Baptiste, bon, nou tiye l. Bon, l pa la. Sa vle di, pa gen posiblite nan moman kote n ap pale la pou gen eleksyon. Nou vle eleksyon, men fòk kondisyon yo reyini. E se nan sans sa nou di, nou pral goumen pou yon akò rapid avèk tout aktè yo. E nou pral batay pou gen yon gouvènman kredib. Lè n di gouvènman kredib avèk de moun ki pa de chèf de pati politik, tankou Ariel, tankou Madan Maniga. Nou bezwen de moun ki se de sitwayen konsekan, responsab, ki pa pral fè eleksyon pike kole, eleksyon, e m te ka di w, e yon bò pi lou ke lòt. Sa vle di, nou pral angaje n pou n al nan eleksyon avèk yon gouvènman ki kredib. E n ap di Ariel, e n ap di blan tou. M tande y ap pale de refòm. Mesye blan yo, nou se de moun ki gen konesans. Nou pa ka pale de refòm avèk yon sèl moun. Ki garanti refòm Ariel la genyen ke lè yon lòt moun soti nan eleksyon l ka fè kontinite a? Nou vle pote solisyon. E se sèl nou k ka pote solisyon. E pou n pote solisyon, fòk jenn gason, jenn fanm yo, nou travay ansanm pou fè tèren, fòme moun, òganize nou pou n al pran pouvwa lè gen bon jan eleksyon, pa eleksyon pike kole avèk Ariel.